prezidan Jovenel Moïse Bigo. Nan monte m Bigo la m kwaze avè Jovenel Moïse Bigo. Se pa blag, se verite. Nasyonal, eksetera, eksetera. Donk mentnan, se la grann konfizyon, sosyete a pa konnen sa k pral pase Gonayiv premye janvye. Jean Bertrand Aristide, il y a exactement 15 ans, il y a 15 ans, alò, m pral di byento 16 ans, misye t al Gonayiv. Se te moman premye janvye 2004, li te gen anpil ostilite, piske mouvman GNB a t ap pran de lanplè, e dayè, w pral wè aprè premye janvye, 29 fevriye de la menm ane, Jean Bertrand Aristide te pral pèdi pouvwa la. Donk mentnan, Jean Bertrand Aristide te rive ale. Men, prezidan Aristide pa t ka rete non. Misye te rive ale, men misye pa t ka rete pou anpil tan. E si w ta gen chans pale avèk de polisye k ap eksplike w sa yo pran premye janvye 2004 Gonayiv, a monchè se pa fasil. Menm jan tou jodi a, w ap jwenn de polisye ki petèt an difikilte, mwen byen di petèt, j'ai pas la confirmation totale, nan sòti Pòdepè prezidan an pou al Gonayiv, eksetera, eksetera. Sa yo te pran, w ap wè polisye ki pòste ke yo mèt revoke yo, yo pa prale, yo pa prale Gonayiv, eksetera, eksetera, premye janvye. Bon, donk mentnan, men a kisa sosyete a redui, jisteman. Donk, kisa k pral pase premye janvye 2004? Èske Jovenel Moïse prale kòm prezidan de la Repiblik? Nou konnen l pa dwe la. Èske l prale? Èske il sera placé en déroute par l'opposition politique? E nou konn Gonayiv se pa yon teren ki fasil. Gonayiv se yon teren ki extrêmement difficile sur le plan politique. Donk, il n'est que d'attendre, Marcel. Bon, mwen menm, Peggy, ou konnen pozisyon m te toujou klè, epi m ap toujou di l, se ke yon sosyete li egziste paske l gen yon seri de mit fondatè anndan sosyete a. E mit sa yo, w ap wè nan tout grann sosyete, kisa yo fè? Yo sèvi de siman anndan sosyete a pou relye lèzendividi. Yo fasilite de trèv menm lè ke w nan yon sitiyasyon de konfli. E premye janvye 1804, tout moun konn kisa l te ye. Donk premye janvye 2020, se devrait être nòmalman yon moman pou ke Ayisyen ta ka chita ansanm otou de quelque chose ke nou menm, ke nou menm jodi a, compte tenu de konpòteman nou, nou pa onore. Sa vle di nou ta dwe respekte l doubleman. Men kounye a sa k pase? Pa egzanp, mwen menm, mwen m kapab di w sa, onètman, opozisyon an gen dwa pran desizyon pou l fè fineray la sou plas Dam de Gonayiv la. Gen dwa pran desizyon pou l fè l. Sepandan, an òm deta, gon lòt pwoblèm tou o nivo de lopozisyon. Èske se le lye pou fè fineray la? Paske fòk ou di verite a. Sa vle di li rantre nan kad yon pwovokasyon. Menm si w konprann li, se yon batay politik li ye. W ap di w konprann li. Men fòk ou aksepte tou ke antan kòm deta, ou aple, menm si w nan lopozisyon, w nan yon batay avèk le prezidan de la Repiblik, ou dwe de respè a ni jounen an, ni lye a. Se pa paske w nan yon batay politik ke ou sese d'être haïtien et ou sese de d'avoir le devoir de respecter dat sa a. Moman. Sa m klè sou sa. Donk, sa vle di yon moun ou gen dwa pa dakò avè m. E se la ki vin montre w tout le problème ke nou genyen sou sa yo rele l'éducation à la citoyenneté anndan sosyete a ki fondamantal. Dayè, menm a lentènasyonal, tout moun rekonèt li, ke jodi a, la kesyon de citoyenneté, li vin doubleman enpòtan pou ke gon kanpay d'éducation à la citoyenneté. Men, apa sa ankò, il y a l'éducation politique de la société qui doit se faire. Paske edikasyon politik la pral pèmèt ke menm lè w nan yon batay politik, w ap konnen ke gen des éléments anndan sosyete a, fòk ou respekte yo, fòk ou onore yo. Cependant, du côté du pouvoir, gen de aspè. Se ke le pouvoir est Alò, avan w vini sou de aspè, pèmèt mwen, Marcel, avan w vini sou de aspè pouvwa la, apwòch ou a fè m sonje l'appel à la trêve lancé peu avant le 1er janvier 2004 par le président d'alors, Jean Bertrand Aristide. Se te yon apèl à la trêve puisque 1er janvier 2004, se yon dat fondamantal puisque c'était le bicentenaire de l'indépendance nationale. Wi. Mackenson Lubin, m pa tande w. Bon, antouka, se te bicentenaire de l'indépendance nationale. Ok. Te gen yon apèl à la trêve ki te lanse. Donk, Jean Bertrand Aristide et son équipe, yo te gen enterè lanse apèl à la trêve lan, paske chak fwa gen kalm pou moun ki sou pouvwa, li bon pou li. Ok. Enben, se premye janvye sa pa gen menm enpòtans a premye janvye 2004. Paske premye janvye 2004, se te kanmenm bisantenè dat la. Men li enpòtan, li enpòtan. Donk, mentnan, se sa k gen nan lapolitik ayisyèn. Se sa k fè yo di w se kòm yon sèk visye. Men yo di w se pa sèk la k visye, se menm politisyen yo k ap tounen otou de sèk la. Jodi a, Ceux qui avaient appelé à la trêve, à la trêve en faveur de Jean-Bertrand Aristide, le 1er janvier 2004, eh bien, beaucoup d'entre eux se retrouvent aujourd'hui dans l'opposition. E y ap di w ke pa gen kesyon de trèv pou 1er janvye 2019, 1er janvye 2020, batay la dwe kontinye pou liberasyon, pou mete Jovenel Moïse deyò, etsetera. Donk, pou jete Jovenel Moïse. Donk, ou dakò avè m? Non, men ou dakò avè m ke mwen menm e anpil moun nan sosyete a, il faut s'élever au-dessus de positions partisanes yo. Sa vle di ke fòk nou akwoche nou à des mythes fondateurs, à la grandeur de cette nation, parce que l'État est majestueux. Sa vle di, si mwen menm m pral akwoche m a yon pozisyon de, par exemple, la position soit du pouvoir ou position opozisyon. Byen ke sa m di a, pouvwa gen dwa santi l byen ladan, men li pa gen anyen pou wè avèk pouvwa la, non. Donk, à partir du moment ke m al akwoche m a pozisyon youn nan sektè sa yo, m riske wont pli ta. E se sa w sot pwouve la. Menm nèg ki te bò kote Jean Bertrand Aristide an 2004, ki t ap travay pou trèv la, jodi a, il se retrouve. Paske trèv la te bon pou, trèv la te bon pou yo nan moman an. Trè byen. Se pa paske Jean Bertrand Aristide et son équipe te renmen peyi a anpil ki fè yo t ap mande trèv la. Wi. Se jis lapè yo te vle paske yo o pouvwa pou yo pa tonbe. Egzakteman. Se egzakteman. Se sa, se egzakteman sa n ap viv jodi a. Alò, fòk Se pa paske yo renmen peyi. Alò, non, se, m ap pale de yon analis tankou ou menm ki mete w au-dessus de la mêlée, k ap fè des analyses dans l'intérêt de la collectivité. Mais ceux qui sont du pouvoir aujourd'hui, qui croient qu'on aurait dû avoir cette trêve, se pa paske yo renmen peyi a, non, ki fè yo bezwen trèv la. Yo bezwen trèv la pou kite yo trankil, pou yo rete sou pouvwa. Trè byen. E se egzakteman sa ou te genyen, ou te genyen an 2004. E pèmèt. Donk, se sa. Wi. Pou sèten, la politique haïtienne, une seconde, la politique haïtienne, de 1986 à aujourd'hui, est en train de tourner autour d'un cercle vicieux. Gen lòt ki di se pa sèk la ki visye, mais ce sont nos politiciens eux-mêmes, ce sont eux qui tournent autour du cercle. Oui, et regardons l'attitude, par exemple, du président de la République. Fòk nou di l, se ke ou wè pozisyon prezidan depi kèlke tan, se yon pozisyon kote l montre l konfòtab, m ta ka menm di se yon pozisyon va-t-en-guerre. Sa vle di ke ou wè ke nou nan yon sitiyasyon de kriz, men ou wè a chak okazyon prezidan an jwenn, fòk li ting ting moun, fòk li pale, ou pa santi yon prezidan ki au-dessus de la mêlée. Sa vle di ke k ap chèche rezoud kriz la vrèman. Se pa inikman an konvokan des gens nan Palè Nasyonal, se pa di ke w ap rankontre mesye Lambert, w ap rankontre mesye Eric Jean Baptiste, w ap mande pou rankontre moun Fusion, ke w ap rezoud kriz la. Men se osi atravè priz de pawòl yo, atravè atitid yo. Si w dan la pwovokasyon, w ap montre ke w genyen, epi ke tout moun yo se des imbéciles, ke ou menm ou genyen, ou arive fè sesi, fè sela. Ou pa gen yon atitid konsilyatè pou amne jisteman lopozisyon, pou amne, pou mennen opozisyon an do mur. Paske prezidan an ta kapab, bon, m p ap pale de genyen, paske nan kriz sa a, pa gen moun k ap genyen. Mwen menm m di yon moun sa. Si yon moun panse ke jodi a, gon moun k ap genyen nan kriz sa a, enben w chire. Pa gen moun k ap genyen paske 2004, m byen kontan ke w fè referans a 2004. Men an 2004, malgre tout sitiyasyon ke n genyen an, chif yo te meyè ke jodi a, wi. Moman verite. Oh, byen meyè, monchè, byen meyè. Donk, sa vle di ke lè m konpare trajektwa nou de 2004 a jodi a, si m ap mete l sou do politisyen yo, m ka di ke se politisyen, ni sa k te ranplase Aristide, ni sa ki la jodi a, yo pa pwodui ankenn rezilta. E tandi ke, si nou rantre l menm nan lojik ke Ayiti te benefisye de 3,4 milya de dola, oubyen 4,3 milya de dola, donk si nou rantre l nan lojik sa a, sa vle di ke nou te gen plis kòb ki pase nan men nou e nou pa reyalize anyen, peyi a vin pi pòv. Donk sa vle di kriz sa yo, kriz sa yo, rezilta, sa vle di, lè m pale de solisyon de se kriz, li pa jenere bonè pou popilasyon an, li pa jenere chanjman anndan popilasyon an, li pa menm jenere amelyorasyon de kondisyon de vi moun yo. Donk si batay w ap mennen an, ou pase sa nasyon an genyen de pli presye anba pye pou w kapab mennen batay pa w, m ap tou di w sa frè m, to ou ta w ap peye konsekans lan, paske la nation restera une nation, e to ou ta gon jenerasyon dòm ki pral pran pouvwa. E ou konn ki egzanp m ap pran, pèmèt mwen ale jis, e pa egzanp, pou m al pran le président du Pakistan, de mesye Chavez, m pèdi non an, men se le président du Pakistan l ap vin jwenn mwen. E pa Pervez Musharraf? Pervez Musharraf, Musharraf. Pervez Musharraf. Misye fè yon koudeta an 1999. Tande, non men, se jis pou m eksplike w le renversement des choses. Misye pran pouvwa an 1999. Li remèt pouvwa an 2008. Èske w konnen aktyèlman la, misye kondane pou yon pèn de mò? Men poukisa? Yo repwoche misye d'avoir renversé l'ordre constitutionnel. Moman verite. Donk, se jis pou m di w ke gen de aksyon ke w ap poze anndan yon sosyete. Fòk ou pa panse ke w ap toujou o pouvwa. Fòk ou pa panse ke p ap gen yon jenerasyon dòm e de fanm ki pral pran pouvwa la, e lè sa w ap peye konsekans lan. E jodi a, misye gen yon batri avoka k ap defann li, men pi gwo repwòch yo fè misye, se lefèt ke l te ranvèse lòd konstitisyonèl. Sa vle di ke le peyi fonksyonè. Ou fè yon koudeta, ou rete o pouvwa. Donk, e alò ke an Ayiti, w ap wè tout nèg yo, tout nèg yo fè koudeta, sa pa di anyen. Ou konprann? W ap gade yon prezidan rive o pouvwa, kòb pase, sa pa di anyen. Li depanse kòb, palè nasyonal pa konstwi, ou pa gen yon sal de konsè, ou pa gen gà woutyè, ou pa gen anyen, kòb pèdi, pa gen anyen k fèt, yo pa di anyen. Premye minis monte, pa di anyen. Prezidan monte, li fè 9 mwa o pouvwa, li fè 2 zan, li pa fè anyen, pèsonn moun pa di anyen. Men li p ap ka ret konsa. On lè, sitiyasyon ap chanje. Vous aurez une génération d'hommes et de femmes au pouvoir ki pral fè tout moun sa yo, paske les lois sont là. Les lois. Alò, enfòmasyon k vin jwenn mwen, e Marcel, ou konnen, avèk la teknoloji, mond lan se yon ti pla men. Nan segonn ke n ap pale la a, enfòmasyon ki sòti Gonayiv di ke gen anpil kout zam k ap tire depi matin Gonayiv, nan zòn Kasolèy, pou moun ki konn Gonayiv, nan zòn mache a, tou prè mache a. Trè byen. Ok? Bon, natirèlman, eksplikasyon yo bay la, m ka chwazi pa ba li l, men gen anpil zam k ap tire nan zòn Kasolèy. Non, men se pa etonan, paske. Nan zòn Kasolèy, nan zòn Plas Petyon, e yo pale de ajan USGPN ki nan zòn Plas Petyon, e yo, ki, bon, selon enfòmasyon an, ki ta va an difikilte, yo pa konn si pou yo fè zòn Pak Vensan, e si pou yo kontinye an direksyon de Dekawo. Si pou yo kontinye an direksyon de Dekawo, oubyen si pou yo fè zòn Pak Vensan. Bon, antouka, Se domaj. Gon gè medyatik tou. Se domaj. Gon gè medyatik tou. Trè byen. Men, mwen jwenn enfòmasyon sa a de yon sous fyab. C'est un officiel de l'État. Ok. Antouka, se domaj ke nou ta kapab rive nan konfwontasyon antre lapolis, ki se la sèl fòs jiska prezan ke nou kapab di ame, menm si lame egziste, men lame a nou prèske pa wè l. Bon, nou kapab di de fòs ame ke nou genyen nan peyi a jiska prezan. Donk, sa vle di tout rès fòs yo ki nan peyi a k ap goumen avèk lapolis, ke se swa o nivo de bandi ou ot, tout se de moun ki an maj de la sosyete ke nòmalman lajistis pral sévi kont yo. Men lè nou rive nan yon sitiyasyon de konfwontasyon sa, kisa li eksplike? Tout kesyon ke n ap poze nou la, li eksplike feblès Leta a. E kòman ou kapab ranfòse yon Leta lòske moun ki anndan Leta a pa inivèsitè, m ap jwenn machann nan, m ap jwenn jounalis la, m ap jwenn tout kalite moun. Sa pèmèt ke sosyete a diskite, nou pale e nou jwenn solisyon a de pwoblèm. Nou gon lòt pwoblèm ankò. Le président de la République aurait dû faire ça depi lè l te rive o pouvwa. Kreye des conditions pou ke gon think tank, on think tank anndan sosyete a pou reflechi. Mwen ap li yon rapò maten an. M ap li yon rapò maten an ki sòti dans la presse africaine. Se yon think tank Ozetazini k ap panse sur l'avenir de l'Afrique, wi. On think tank Ozetazini k ap panse sur l'avenir de l'Afrique e yo bay des secrets pour que l'Afrique kapab beaucoup plus performant. Men an Ayiti nou pa gen think tank non. Wi, wi, absoliman. Envite yo la, wi, Peggy. Nou gen 2 envite ki deja la. Enben, bon, alò, ou konnen m te poze yon kesyon piblik a 2 zanmi ki repite pwòch pouvwa la. Genyen, alò, dabò, genyen Leslie Jean. Genyen Leslie Jean, misye di, monchè, c'est une très belle question, mais la réponse, la décision revient au président. La décision de se rendre Gonaïves et de ne pas s'y rendre. Hein, cette décision revient au président lui-même. C'est une réponse de sagesse. Parce que c'est lui le chef de l'exécutif. Sa se Leslie Jean. E dezyèm moun ke m te poze kesyon, Jean Emmanuel Emile ki an Plèn, misye di ke antanke prezidan de la République, doté de la légitimité, m ap li tèks la jan l ye a, li dwe jwi de l'effectivité sur le plan territorial. Sa vle di li dwe ka sikile toupatou. Li dwe efektif toupatou kòm prezidan. Prezidan an, menm jan ak tout sitwayen, jwi dwa li pou l sikile libreman. E misye di menm bagay a Leslie Jean, il revient au président de décider. Enben, nou pa gentan di de mo sou kout filè lakou a. Le coup de filet de la cour. Absoliman. Donk, wi, wi, arestasyon misye. Alò, misye se pratikman Arsenal. M pa konnen si Ayiti an gè. Paske lè m ap li yon tèks ki byen ekri, ki relate le film de l'événement, se Arby Lacour, se yon arsenal d'armes et de munitions ke misye te genyen, e m wè ke lè rezo sosyo, gon lit k ap fèt sou rezo sosyal, pou atribye misye a X sektè ou a Z sektè. Antouka, m swete ke, bon, m felisite DCPJ, ki kenbe yon sètèn endepandans, e ki kenbe yon sètèn endepandans e ki ap avanse a dosye a. Trè byen. Donk, gen gwo ankèt k ap mennen pou yo wè ki kote bagay sa soti, e kiyès ki dèyè do Larco. Paske la, monchè, se yon veritab asenal. E sa ki sa? Epi n pa gentan di de mo tou, wi, sou kesyon kidnaping, la fanmi Ismery ki vize. Mèsi a zanmi ki raple ke 2012, 2013, durant la période du coup d'État militaire, te genyen Antoine et Georges Ismery qui ont été tous deux assassinés par balle à Port-au-Prince. E jodi a, yè 27 desanm, vèv yo ki se Doris et Kathleen Ismery, ainsi que le fils d'Antoine Ismery, enben, ki se Adam, ils ont été kidnappés. Se sa, wi. Enben, Marcel Joseph. Bon, Figi, sa n kapab di, se ke m panse ke DCPJ se yon enstitisyon ki mande ke nou apiye l nan travay ke l ap fè. E pa rapò a jisteman sa w sot di nan ka Lakou a, m panse ke DCPJ ankò yon fwa montre volonte pou yo kapab avanse nan ankèt ke yo genyen, lè yo gen des indices yo swiv yo. Men sa raple nou tristeman le célèbre coup de filet ke DCPJ te fè lè l te pran mesye gang Galil yo. Ke nou raple nou jiska prezan ki rete yon deba nan sosyete a. Mwen m gen moun ki diskite avè m ki di m tout le contraire, men sa rete ke m panse ke lajistis jodi a li gen anpil travay pou l fè pa rapò o fèt ke lajistis ayisyèn pwouve ke monchè ce n'est pas nécessairement la femme aux yeux bandés jan l ta dwe ye a. E m panse ke ladsi sosyete ayisyèn nan fòk li enplike l. E m panse ke entelektyèl anndan sosyete a, tout moun nan sosyete a, lè nou wè yon enstitisyon ap fè yon travay serye e nou santi gen moun serye k ap fè travay yo, otomatikman fòk sosyete a apiye yo de manyè aske pou ke travay la kontinye. Paske sektè politik la pwouve malerezman ke li asosye l twòp a move bagay, sitou lè moun yo o pouvwa, paske lè m pale de politik la, y a lopozisyon osi, men sitou lè yo o pouvwa. Donk, e sa k fè nan ka Lakou a, mwen menm, mwen ap prale de manyè trè prekosyone sou, trè prekosyonez sou dosye sa a. Lesansyèl, il faut laisser DCPJ fè travay li, jiskaske m t ap tande Pierre Espérance ki t ap pale sou dosye sa a, ki montre ke, bon, swit a sa misye di, ke mesye Lacour sa se quelqu'un qui est proche du pouvoir. Dayè, ou wè gon bann lèt k ap soti ki montre ke misye se yon réparateur d'armes ke misye ye. Mwen, lòt fè ki etone m, se le fèt ke yon tèl arsenal ke jiskaprezan pa gen kenn pòtpawòl de la police nationale ki entèveni pou bay e pou pale sou sa osi rapidman ke yo te fè l dans le cas de Arnel Bélizaire. Donk, m panse ke gon sètèn, petèt ke lapolis gon travay ke l ap fè, ke l poko gen ase d'argiman, e sa k fè yo poko bay li. Men lesansyèl, m panse ke la rapidite avèk lakèl yo te reyaji nan yon seri de, nan le ka Arnel Bélizaire e nan yon seri de sitiyasyon, m te atann ke yo te genyen menm selerite a, yo te aji menm jan. Men la ankò, m pa kapab kritike yo pou sa, paske sa pa, les dossiers sont différents. Sa depan osi de fè, de dosye ke yo genyen. Lesansyèl, se DCPJ k ap fè yon travay, ann kite l kontinye fè l. Men sèl bagay ke m ap di moun yo, se ke sa raple m tristeman le cas de Gang Galil, ke anpil moun te gen anpil dosye ki te fèt sou li, men ke yon jij te deside kareman libere, epi l te tape men, tape do, tape do yo pou l di yo ale, pa fè sa ankò. Ou konprann? Moman verite. Ou raple w? Ou raple w de tout sa? Ou pa t menm an Ayiti. Kòman ou fè konn bagay konsa, ou pa t an Ayiti? Je reste un journaliste, mon frère. Ah, ok, c'est vrai. Alò, Marcel, avan ou libere m nèt, pèmèt m fè ti anons sa a pou Association des Ouanaminthiens. Alò, nan Long Island, New York, gen yon asosyasyon de Ouanaminthiens ki egziste, se ADO. Ebyen, yo gen yon aktivite y ap òganize. E panèl nou an ki deja la, nou genyen 3 nan envite nou yo ki deja la. Alò, m ap raple w, Sport la pral raple w li tou, men nou genyen Jean-François Tardieu ki agwonòm epi se jewografi misye fè, se yon espesyalis an jewografi ekonomik ki avèk nou jodi a. Nou genyen le politològ Vernon Jean ki avèk nou, donk ou deja santi ke nou pral analize politik peyi a tou. Nou genyen mesye Lionel Edouard ki avèk nou, se prezidan Colvert, se yon òganizasyon k ap milite pou kesyon anviwònman. Nou pral pale de anviwònman an paske nou bezwen ramne anviwònman sur la carte, nou wè rezilta a. Malerezman, nou genyen yon spesyalis du développement du tourisme, se lekonomis Sadet Janit ki te dwe avèk nou, men misye gon ti difikilte familyal ki fè l pa ka avèk nou, men trè byento l ap avèk nou kanmenm paske fòk touris lan retounen. Dayè, nou deja konnen se yonn nan sektè jeneratè de dola ki trè ra nan peyi a, donk fòk touris lan li retounen sou kat la. E nou genyen le coordonnateur de MAK, ki se yon mouvman Ayiti Kanpe, yon sosyològ, Delson Cius, ki se yon abitye radyo a, ke nou abitye tande, e sitou nan moman verite, a plizyè repriz. Vwala. Donk, madam, mesye, nou pral obsève poz la, epi n ap retounen toutswit, e pou nou kapab chita avèk panèl la, kote nou pral fè yon. Non, men se sa nou, se sa yo di. Non, Marcel eksprime, non, konprann, wi. Marcel eksprime pozisyon de povrete. Non, sa m di w. La, m panse gen povrete, efektivman. Bien sûr. Maintenant, vous êtes tous des scientifiques, se pou sa nou envite nou la. Alò, kounye a la, la solution, sans que simpliste, se yon kriz sosyal. Men mentnan, di m, de, twa, se kwa? M ap santre pou nou. M ap santre pou nou. Mwen menm, mwen, jis, Excusez-moi, monsieur Tardieu. Je vais ajouter quelque chose pour vous. Tande, Gen twa fason. 2 minit sèlman. Yeah, wi, wi. Ok. Apre mesye Tardieu, m ap. Gen twa fason ou rezoud yon pwoblèm sosyal. Twa fason. D'abord, il faut chercher la méthode d'approche pi pwòch de sa w gen. C'est par la réforme, ou par la transformation graduelle, ou par la révolution. De ces trois manières, il faudra choisir l'une d'entre elles. Jodi a, vu ke nou nan yon sitiyasyon de dépérissement total, vu ke n ap chèche yon solisyon pou Ayiti pa rapò a enòmite pwoblèm nan. M pa dakò avè w ke w oblije chwazi yonn ladan yo, non. Il faut une méthode d'approche. Gen dwa le twa konbine. M pa ka ap fè yon bagay san m pa konn kote m prale. M ap pote chanjman anndan yon sosyete, m idantifye pwoblèm yo, m chèche yon metòd d'apwòch ki pou mennen m vè dè solisyon syantifik. M di ke pa rapò a enòmite pwoblèm Ayiti, anrasinman pwoblèm nan nan tout sektè, nan tout bagay, m ta opte pou yon revolisyon. Revolisyon pa vle di priz dam, bagay, non. Yon chanbardman. M vle yon transfòmasyon reyèl nan lasosyete ki pase pa tout sa n ap di la, lanviwònman, lagrikilti. Pa egzanp, mesye, èske w konnen gen yon ministè ki rele ministè de lagrikilti, dè resous natirèl e di devlopman riral? M poko janm tande mo sa a lan bouch yon minis non. Tandiske sa n ap jwenn kòm pwoblèm yo, sa w rele manifestasyon pwoblèm nan, ki se bidonvizasyon de peyi a, ki se riralizasyon de nos villes, ki se egzòd riral la, sous li se lan mòn nan wi li ye. Moman verite. Se pa lavil la non. Si w bezwen rezoud pwoblèm Site Solèy, se pa Site Solèy pou w ale. On lè m ap ba w anekdòt. M Site Solèy, m ap fè on seminè, epi m ap pale a majistra Site Solèy la. On ti jenòm, petit à l'époque, epi m di misye, kote w pase pou majistra Site Solèy? Li di m se prezidan 17 bann rara ki gen lan zòn nan la. E m di kote w soti pou w rive la? Li di m moun Anzeno m ye, manman m debake m sou waf la la, li di m degaje m, m al lekòl, m chèche lavi m, m vin majistra. Pou eksplike w ke kòman Monn riral la ap ponpe sou Site Solèy, ponpe sou Gran Ravin. Yo trè pe wi ki sedantè la a. Se de moun ki ap chèche lavi, men ki soti nan milye. Kounye a, ou mande m. Konkli mwen, konkli mwen. Ou mande m, ou mande m pou m chèche solisyon pa rapò a gwosè pwoblèm sa a. M di w ke la révolution c'est la meilleure approche. Revolisyone ekonomi an, revolisyone edikasyon, revolisyone enfrastrikti woutyè w yo pou kapab mennen w vè, paske les éléments de base doivent être là pou fè dekolaj ekonomik lan, il faut les ports, les routes, les aéroports, l'électricité, et cetera. Mentnan, si ou pral nan yon sistèm de refòm au coup par coup, e m fè ti sa la, non, ou poko prèt ap fini, paske mwen menm, m pou chanjman an pwofondè sa, chanjman an pwofondè a ki pou mennen Ayiti vè lòt Ayiti n ap chèche a. Ok. Mesye Tardieu, silvouplè, Mesye Tardieu. N a ba l non nou vle, n a ba l revolisyon nenpòt kouman. Wi. Sof ke la, pral gen yon bagay fondamantal k ap chanje. Nou pa gen lechwa. Pèsonn pa gen lechwa. Gen moun ki panse yo kapab kontinye ladan l, men yo foure dwèt yo nan je yo. Li pa posib, bagay yo pral chanje. Donk, ann travay sou ki kote n kapab oryante chanjman an. Se tout pwoblèm nan se la. Jovenel Moïse nan pouvwa, daprè sa korespondan nou fè n konnen. Lapolis ki t ap tante debloke wout lan te tire anpil kout zam ak gaz lakrimojèn. Popilasyon nan zòn sa fè konnen y ap kontinye bloke wout lan pou egzije demisyon Jovenel Moïse ki sipoze pase nan wout sa. Bon nou pa konn amwen ke se anlè l ap pase pou l ta ale nan komemorasyon anivèsè endepandans peyi an premye janvye 2020 k ap fè 216 an depi zansèt yo te kase chèn lesklavaj. Men nou konnen tou li gen yon gwo defi devan l, defi ki jwenn ankourajman le fèt ke opozisyon mete l an dewout pandan plizyè seremoni ofisyèl pandan mwa ki sot pase la yo. E yo egzije demisyon Jovenel Moïse e pandan yo fè konnen batay la lanse pou anpeche li vin komemore premye janvye 2020 nan Gonayiv, se sa yo fè konnen nan mikwo korespondan nou Milsan Madeus pou plis detay. Se avèk anpil vyolans, katouch, lapolis rive debloke wout nasyonal nimewo 1 an nan kafou Madan Senta ki te bloke byen bonè maten vandredi 27 desanm nan. Abitan zòn nan ki denonse fason brital yo di lapolis reyaji, fè konnen yo bloke wout la pou fòse prezidan Jovenel Moïse respekte pawòl li, paske yo pa ka viv nan kondisyon y ap viv la, pandan yo di se yon sinyal klè yo voye bay prezidan Jovenel Moïse pou premye janvye k ap vini la. Lapolis vini, yo ba nou gaz, yo tire, moun pran gaz nan zòn nan, timoun kouri moute mòn. Bon, finalman nou menm nou kanpe nou di fòk Jovenel kite peyi a. Fòk Jovenel pa ka al Gonayiv. Se poutèt sa nou lanse batay la depi jodi a ki 27 desanm pou rive premye janvye. Jovenel pap ka al Gonayiv. Se poutèt sa nou kanpe jounen jodi a la. Bon nou prè pou nou mouri, men Jovenel pap ka al Gonayiv. Depi gen yon seren lapli tonbe sèlman, m kapab di w tout moun nan zòn nan, sa vle di inonde. Ou sa m di w la, sa vle di nou menm, sèt fwa si nou kanpe, nou di sa, fò l fèt. Paske nou menm nou prè. E mwen m pap ba w manti mwen m prè si se vi m pou m pèdi, se vi pitit mwen pou m pèdi, m ap pèdi l, paske fò wout la fèt, paske nou menm nou santi n bouke avèk sistèm sa a. Paske nèg yo nèg yo p ap regle anyen, se bagay magouy y ap regle. Yon sistèm kowonpi, yon batay ki lwen, sa vle di nou goumen pou wout Fòlib la fèt. Konprann m di w la? Gen moun k ap di, oh poukisa de kafou pandan se tan yo bloke? Sa vle di nou bezwen pou wout la fèt. N ap batay lontan e militan nou ye, nou gen kran e nou gen fòs pou batay la fèt. N ap raple, prezidan Jovenel Moïse te chita ak popilasyon an 19 janvye 2019 la nan lokal Jenès an Misyon, kote l te pwomèt yo Imedyatman li kite Senmak, travay reparasyon twonson wout sa ta pral kòmanse. Ba Latibonit Senmak, Milcent Madeus, Kiskeya. Mèsi, nou prale Gonayiv, toujou nan depatman Latibonit lan, sou inisyativ tab konsètasyon Latibonit lan, plizyè sitwayen manifeste nan site endepandans lan jounen jodi a pou kontinye egzije demisyon Jovenel Moïse nan tèt peyi a, nan yon mouvman ki pote non Chofe Jarèt, kòdonatè Viv Ayiti nan depatman an, Sully Lefort, kritike pouvwa tèt kale a ki depi l rive sou pouvwa ap fini nèt ak sa k te rete nan peyi a. E li fè konnen batay pou voye Jovenel Moïse ale a pap kanpe. José Jean Baptiste pou plis detay. Nan yon mouvman ki batize Chofe Jarèt, tab konsètasyon Latibonit lan manifeste nan lari vil Gonayiv jounen vandredi 27 desanm 2019 lan. Pwotestatè yo kontinye ap mande demisyon chèf leta a yo estime ki pa montre l gen kapasite pou dirije peyi an, kote se koripsyon, lavi chè, chomaj, ensekirite k ap taye banda depi ekip Tèt Kale a pran pouvwa a. Kowòdonatè depatmantal Viv Ayiti an, Sully Lefort, te nan tèt manifestasyon an, li di toutotan yo pa jwenn bout pouvwa an plas lan, mouvman an p ap kanpe. Sully Lefort. Se an tab konsètasyon an nan lari an, nou repran lari an nan kad yon chofe jarèt, paske ou konnen nou genyen jodi an se 27, nou gen 28 ap gen manifestasyon e nou gen 30, 31 premye k ap gen grand mobilizasyon. Jodi an nou nan lari an pou nou fè yon chofe jarèt. Nòmalman, e nou konnen objektif la pa de bagay, li pa twa bagay, nou pa nan divèsyon, se demisyon Jovenel Moïse n ap mande nan lari an. Kòm manda l la pa gen kontni, fòk prezidan an li kite peyi an. Se pa mande dyalòg, se demisyon, nou pa nan dyalòg. E se pa kite peyi a tou pou l ale non, se kite pouvwa a pou l rete la, pou prezidan al reponn avèk kesyon dèmalòg li yo, pou l reponn avèk kesyon Petro Caribe, tout sa lajistis repwoche l pou l reponn avèk kesyon sa yo. Nan sa gen a wè ak vini prezidan repiblik lan premye janvye 2020 nan Gonayiv pou selebrasyon 216 èm endepandans peyi an, pako gen anyen ki klè puiske jouska jounen jodi nou pa remake kenn preparatif pou akeyi prezidan an ki ta dwe vin pale ak nasyon ayisyèn nan sou plas dam Gonayiv lan. Fò n di, si sektè opozisyon an fè konnen y ap fè tout sa k depann de yo pou anpeche chèf leta a vini nan vil lan kote yo deja anonse yon dividal mouvman leve kanpe nan peryòd lan, genyen divès òganizasyon pwòch pouvwa Tèt Kale an ki yo menm deja ap mobilize yo daprè sa yo fè konnen pou al akeyi kòtèj prezidansyèl la depi komin Monri pou vini ak li nan site endepandans lan mèkredi premye janvye k ap vini an. Gonayiv, Josué Jean Baptiste Kiskeya. Mèsi. Epi gen deklarasyon Jovenel Moïse te fè dimanch ki te 22 desanm nan e ki pwovoke reyaksyon plizyè òganizasyon ki ap defann dwa moun, tankou Sant Karl Lévêque, SKL, Pwogram Altènativ Jistis, paj, Konsèy Ayisyen Aktè Non Etatik yo, KONAN, Rezo Nasyonal ki ap Defann Dwa Moun, rnddh, Komisyon Episkopal Nasyonal Jistis ak Lapè, CJLAP, Sant Analiz ak Rechèch nan Dwa Moun, card, Platfòm Òganizasyon Ayisyen ki ap Defann Dwa Moun, POHDH, ak Sant Envèstisman, Rechèch ak Fòmasyon Ekonomik ak Sosyal pou Devlopman, CRESFED. Yo denonse menas ak entimidasyon Prezidan Jovenel Moïse ap fè sou moun ki kanpe anfas li. E òganizasyon sa yo di non, peyi a pap retounen pou l tonbe nan diktati. Òganizasyon k ap fè pwomosyon ak defans dwa moun ki siyen nòt sa yo di yo gen tèt chaje lè yo tande dènye deklarasyon prezidan fè jou ki te 22 desanm 2019 lan, e kote li afime li gen pa gen ankenn entansyon pou l demisyone kòm prezidan e li deside pou l mete yon seri de moun sou kote. E moun sa yo, yo kapab viktim aksidan si yo konnen y ap mete yo an travè nan wout li. E daprè sa l deklare. E li pale de 7 tèt li genyen pou l koupe, men omwen l t ap koupe 3 ladan yo lè e anvan manda l fini. Òganizasyon sa yo k ap fè pwomosyon e ki ap defann dwa moun ki siyen deklarasyon sa yo fè konnen yo estime diskou sa se yon diskou flanm dife prezidan an pwononse ki gen gwo menas ladan l. Li fè deklarasyon sa lavèy kote palman ap rive nan yon moman l p ap kapab fonksyone, ki se dezyèm lendi mwa janvye, piske pa t gen eleksyon ki te fèt pou ranplase palmantè ki prale nan chanm depite ak nan sena. Li di sa pa dwe kite ankenn moun endiferan. E pawòl sa yo dwe antre nan konsyans nou chak, sitwayen ak sitwayèn. Diskou sa montre aklè e sou konn dlo kòk, volonte prezidan an genyen pou l tabli yon rejim diktatoryal nan peyi a e ki montre tou jan l meprize tout prensip de baz gouvènans demokratik ak respè dwa moun. Òganizasyon k ap defann dwa moun yo k ap pouswiv toujou, yo fè konnen menas sa yo prezidan an fè nan yon kontèks kote enstitisyon ki anchaje pou mennen batay kont koripsyon yo ajenou e kote gouvènman an ap egzèse yon represyon san gade dèyè kont popilasyon k ap egzije pi bon kondisyon lavi ansanm ak pou moun ki gen lajan leta nan men yo ki gagote lajan Petro Caribe pou yo reponn de sa yo fè. E òganizasyon k ap fè pwomosyon ki ap defann dwa moun ki siyen deklarasyon sa a raple deklarasyon prezidan Jovenel Moïse lan nan sa ki konsène atik 19, 28 ak 31 konstitisyon 87 lan se yon menas li ye konsènan libète moun gen pou yo pale, libète pou yo reyini, dwa moun genyen pou yo viv nan mitan popilasyon an jeneral e opozan politik yo gen dwa pou yo viv. E pou òganizasyon ki siyen deklarasyon sa, yo fè konnen menas Jovenel Moïse yo se yon apèl vyolans li lanse bay patizan n yo, gwoup ki gen zam ilegal nan men yo pou yo kapab fè aksyon kriminèl kont advèsè li yo. Depi gwo mobilizasyon popilè ki te lanse nan mwa jiyè 2018 lan, ki denonse koripsyon nan nivo leta, omwens gen 5 evènman kote san koule yo anrejistre pandan dènye tan sa yo nan katye ki pi pòv nan kapital la. Lasalin, Tokyo, Kafou Fèy, Bèlè, genyen omwen 151 moun pou pi piti ki mouri ansasine, gen plizyè dizèn lèzòt ki blese anba bal e gen yon ventèn fanm ak tifi yo fè kadejak pil nèg fè kadejak sou yo. Òganizasyon k ap fè pwomosyon ki ap defann dwa moun ki siyen deklarasyon sa raple Jovenel Moïse nan plas prezidan kote l ye a, se devwa l pou li rektifye sa l di an, paske Ayiti p ap tolere ankenn menas konsènan aki demokratik pèp ayisyen an rive rache, ki se rezilta yon pakèt batay kote san pèp lan koule e ki pa t janm lage. Se sa òganizasyon sa yo presize. Donk òganizasyon ki siyen deklarasyon sa a, se Sant Karl Lévêque, SKL, Pwogram Altènativ Jistis, paj, Konsèy Ayisyen Aktè ki pa nan Leta yo, KONAN, Rezo Nasyonal k ap Defann Dwa Moun, rnddh, Komisyon Episkopal Nasyonal Jistis ak Lapè, CJLAP, Sant Analiz ak Rechèch nan Dwa Moun, card, Platfòm Òganizasyon Ayisyen k ap Defann Dwa Moun, POHDH, ak Sant Rechèch ak Fòmasyon Ekonomik ak Sosyal pou Devlopman, CRESFED, ki siyen nòt sa ki denonse deklarasyon menas Jovenel Moïse fè kont advèsè politik li yo nan rankont li te gen ak 2 sitwayen ayisyen li kalifye de rankont kominotè dimanch ki sot pase la. Montre gen preparasyon nan sa ki konsène seremoni ofisyèl ki abitye fèt nan Gonayiv nan okazyon dat sa. Men, sepandan, nan mwens ke anviwon yon semèn, sa fè dezyèm vwayaj Jovenel Moïse fè nan Gonayiv. Li pase byen bonè maten an nan Gonayiv, 4 jou anvan selebrasyon 216èm anivèsè endepandans peyi an, nou konnen ki dwe selebre chak ane premye janvye nan vil Gonayiv kote endepandans peyi a, se la deklarasyon te fèt. E daprè enfòmasyon nou jwenn, prezidan opozisyon an bay defi pou selebrasyon sa, mèkredi pwochen ki ap vini la, k ap premye janvye 2020, e yo di l pa ka mete pwent pye l nan Site Endepandans lan, apre nou konnen li gen plizyè defi l pa t leve dènyèman konsènan komemorasyon yon seri de dat enpòtan nan listwa peyi Dayiti, li pa t rete nan vil Gonayiv, se pase l pase kou flonn, e nan menm moman an, e li te nan zòn nan. E enfòmasyon te rive nan Raboto ki te chofe, e kote yo te leve kanpe kont prezans Jovenel Moïse e nan Gonayiv, se kout zam ki t ap chante, yon sitiyasyon ki te kreye panik nan mitan popilasyon. E apre se te konfime Jovenel Moïse te kite vil lan, aktivite yo te reprann nòmalman. Daprè menm sous nou an, nou aprann tou, toujou selon sous ki ap bay enfòmasyon sou dosye sa, e li prezidan an ta sipoze retounen nan Gonayiv pou l ta rankontre ak delege depatman Latibonit lan Jean Osner Amisial. Daprè enfòmasyon yo, sa ta dwe fèt jodi a. Men nou genyen sou telefòn nan korespondan nou, Josué Jean Baptiste pou plis presizyon ak detay. Josué, èske ou ka ban nou detay konsènan pasaj prezidan Jovenel Moïse nan Gonayiv maten an? N ap salye w direktris Liliane, n ap salye tout oditè radyo Kiskeya yo. Pou pasaj prezidan nan vil lan, m te ka di se travèse l travèse vil Gonayiv. Li pase lavil lan e pandan opozan ak pouvwa a nan katye Raboto te tande prezidan gen pou l travèse lavil lan maten an, se lè sa a te gen anpil, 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 anpil katouch ki tire anba lavil lan. Men prezidan li menm li pa rete, byenke gen de moun nou pale avèk yo ki fè n konnen prezidan te gen direksyon Pòdepè. Apre sa, nou vin tande ke gen moun ki di prezidan te gen pou l al Ènwi, li te gen pou l al Gwo Mòn, tou sa. Ben nou menm nou pa fin konnen egzakteman destinasyon prezidan repiblik la. Men nou te pale avèk de pwòch pouvwa an plas lan ki te fè nou konnen ke prezidan an t ap genyen yon rankont avèk delege depatmantal lan apremidi an nan 4 è. Men ta sanble rankont sa a genlè pa fèt piske gen moun ki di nou ke prezidan ta chanje lide parapò avèk kantite katouch ki te tire lavil lan maten an. E li ta chanje lide pou l ta rete nan vil lan pou rankont sa avèk delege depatmantal la. E pou kounye a, nou menm, nou twouve nou nan zòn kote rankont sa ta dwe fèt sou dat lan, keseswa nan delegasyon Latibonit oubyen keseswa nan vizit prive nouvo delege depatmantal lan. Nou pa wè aspè a make anyen kote prezidan repiblik la vini. Donk, nou wè lari an menm jan, pa gen polisye nan lari an. Nou wè atmosfè a pa pwopis pou prezidan ta vini. Sèke nou ka eseye konprann ke si prezidan ap vini, li pa pou kounye a. Li pa pou kounye a, byenke nou pa konnen èske li gentan retounen. Wi, Josué, lè w di se pase l t ap pase, l t ap pase, li pase soti Pòtoprens, l ap pran direksyon nò, oubyen se soti nan nò l ap pran direksyon Pòtoprens? Non, maten an, li te soti nan direksyon Pòtoprens, li ta prale, premye enfòmasyon te fè n konprann, li ta prale Pòdepè. Men apre sa, nou vin tande ke se Ènwi avèk Gwo Mòn li ta prale. Men se nan machin, se pa t nan elikoptè? Non, kòtèj la se nan machin. Machin. Nou pa gen mache elikoptè anlè a. Men ou menm ou pa janm, ou pa gentan rankontre kòtèj la, ou pa wè anyen? Non, se pa yon bagay nou te konnen non, byensi. Nèg yo konnen se pase pase, se pandan yo di konsa, lè n pran lari an, se pase pase l gentan ale. Ok, trè byen. Vè kilè l te ye? E li te nan 7 è pral 8 è. Lè 7 è 8 è a, se lè nou menm nou gen enfòmasyon an. Donk, nou wè Gonayiv la, de tout fason, li gen yon enterè pou prezidan. Alo? Non, mwen di Gonayiv la, li gen, e prezidan montre l gen anpil enterè pou li, nan jou sa yo. Direktris, li ta sipoze gen enterè pou li. Ou konnen, premye janvye, se 216èm endepandans peyi a. E li ta sipoze vini pou l vin pale avèk nasyon ayisyèn nan sou plas dam nan. E jiska moman n ap pale la a, pa gen anyen ki fèt an tèm de kòmansman preparasyon pou prezidan li menm li ta vin delivre mesaj li sou plas lan. Men èske, ann fè yon konparezon pa rapò a lòt ane yo, tankou ane pase pa egzanp. A lè sa a, yo te gentan fè preparasyon yo deja? Wi, preparasyon yo konn fèt byen bonè. Depi Nwèl fin pase, preparasyon yo kòmanse fèt. Depi Nwèl fin pase. La ou pa wè anyen, anyen? Non, pa gen anyen, pa gen anyen. Bon, ozanviwon plas dam Gonayiv lan, pa gen anyen. E plas dam nan chaje ak fatra, Liliane. Wi, men prezidan an sanble l ap tate teren an, l ap teste l. Lòt jou se te lannuit, e kouwè l ye la se lajounen e gran bonè maten. Bon, m pa konnen jodi a ankò, piske l te pase maten an, èske l ap tounen nan nuit lan? M pa konnen. Men l te gen pou l te retounen aprèmidi a, se sa w sot konfime pou nou la, pou l te rankontre ak delege a, Jean Osner Amiziel. Wi, se enfòmasyon sa m te genyen bò kote dè pwòch pouvwa. Men e bò kote opozisyon ki bay prezidan defi, ki di li pap kapab vini sou plas dam nan, si m konprann byen tou, li pap kapab antre nan katedral la tou, paske yo di ke li pap ka vin fè ankenn seremoni premye janvye, mèkredi pwochen. Kisa, ki aktivite ou wè opozisyon li menm l ap prepare l pou l fè nan Gonayiv pou premye janvye a? Enben, pou premye janvye a, sè ke yo deja anonse pou 31 desanm, veye pou Senòb, Senòb Mecène ki te mouri wikenn pase a anba bal lòske lapolis ta avèk CPTC t al eseye retire yon seri de barikad ki te anba lavil lan avèk yon seri de fatra ki te anba lavil lan. Mecène nan te pran bal, li mouri. Sektè opozisyon an deja lanse veye pou Mecène 31 e yo di y ap fè fineray li premye janvye e se sou plas dam yo di y ap fè l. Donk yo menm yo genyen gwo zam nan men yo. Yo gen gwo zam nan men yo e se chak jou prèske yo fè. Kiyès ki gen gwo zam nan men yo a? Anba lavil la. José kiyès ki gen gwo zam nan men yo a? Men se opozisyon nan katye Raboto, yo gen gwo zam nan men yo wi, yo mache avè yo nan lari a wi. E se yo ki t ap tire jodi a? E wi, se yo, se yo. Lòske yo tande prezidan t ap pase nan vil la, epi yo tire anpil katouch. E se yo menm k ap prepare pou yo al fè seremoni sa a sou plas dam nan? Wi, yo, se sektè opozisyon, ansanm de sektè opozisyon an ki lanse yon seri de manifestasyon pou premye janvye, yo anonse tou y ap fè veye patriyotik sou plas lan nan 31 desanm. E pa gon tab de konsètasyon Latibonit? E wi, gen tab la. Tab la fè yon manifestasyon yè. Men èske li asosye l ak gwoup moun sa yo? Bon, fizyon an pa fèt totalman, men piske yo gen menm revandikasyon, yo pafwa rive antann yo. Men lòske y ap fè manifestasyon yo, w ap wè tab konsètasyon an manifeste separe avèk ansanm de opozan ak pouvwa a nan katye Raboto yo. Lòske yo pran lari an, nou menm, yo menm nan katye Raboto, yo gen gwo zam nan men yo. E tab konsètasyon an, se manifestasyon pasifik yo fè. Men opozan ame sa yo ki nan katye Raboto a, a kiyès yo lye? Èske yo gen yon lidè? Wi, prensipal responsab, m te ka di pòtpawòl mouvman Raboto a, se Fritz Désir ki se pòtpawòl Ayiti an Aksyon. Pòtpawòl Ayiti an Aksyon, pati senatè Youri Latortue a? Wi, wi, wi. Men Youri Latortue te demanti sa nan mikwo m. Alo? Wi, senatè Latortue te demanti sa nan mikwo mwen. Wi. Ou tande José? Wi. Li toujou pòtpawòl Ayiti an Aksyon? Byen si. Eskize, wi, kounye a mwen Advens, prezidan pase la sou dat la. Men yo pase desann. Li fè pase desann e nan zòn kote w ye a? Wi, nan zòn kote m ye a, sou dat la. Yon gwo kòtèj? Non, mwen anviwon 4 machin ki pase desann. E li pral nan rankont avèk delege a? Machin sa yo pran direksyon komisarya Tousen Louvèti an, paske se desann yo desann pa rapò a kote m ye a. Sa vle di l ap antre Gonayiv la? Pwobableman, paske Advens la pase. Alo Josué? Wi, wi, m di pwobableman, paske Advens la pase. Enben, trè byen. Men m ta pral mande w ki jan popilasyon li menm l ap viv sitiyasyon sa a lavèy premye janvye a? Èske gon tansyon nan vil Gonayiv la? M te ka di tansyon an toujou konsantre wi anba lavil la, Liliane. Wi, men ki jan moun yo wè sa? Èske moun yo pataje lide pou prezidan an pa vini oubyen yo dakò pou prezidan vini? Popilasyon an? M te ka di gen anpil moun ki vle pou aktivite yo reprann. Piske se pa jounen jodi a gen manifestasyon, peyi a bloke epi majorite moun yo. Premye janvye a menm, pou premye janvye a, kòman yo wè sa? Pou dat premye janvye a. Gen anpil moun se gade y ap gade. Se gade y ap gade kisa k ap fèt. Yo rete ap tann piske sektè opozisyon an di prezidan pa ka vini. E yo menm yo rete ap gade èske prezidan ap vini. Ok. Ebyen ou pral gade si w jwenn lòt enfòmasyon pou nou w ap rele nou? Wi, si ta gen evolisyon, si prezidan li menm li ta vini n ap fè tout sa n konnen pou n ka kenbe oditè Radyo Kiskeya yo enfòme. Wi dakò, de tout fason ou di ou di n wè kòtèj li pase fòk ou ban nou enfòmasyon pou konnen egzakteman si rankont lan fèt avèk delege a. Wi, n ap fè sa. Dakò, mèsi Josué. Josué Jean Baptiste korespondan nou nan Wo Artibonite lan konsènan. La seule personne ki gen responsabilite pou rezoud kriz la, li rele le président de la République. Sa vle di ke ou pa kab mande, ou pa kab di m ke m pral enpoze opozisyon an pou ke l rezoud kriz la. Non. Le peuple a donné un mandat au président de la République pou mennen bak yon peyi trè byen. Donk si kounye a gon konfwontasyon, gon pwoblèm anndan sosyete a, se au président de la République de trouver les moyens pou rezoud pwoblèm nan. De gré ou de force, fòk li rezoud li. Donk, en ce sens, fòk ou siveye atitid ou piske ou fèb. Ou ekstrèmeman fèb. Donk, en ce sens, m panse ke ladsi, Peggy, m pa konnen si w gen d'autres choses à ajouter, men mwen menm sèl bagay ke m ap di w, sa ta etone m anpil, anpil si prezidan an ta reyisi ale o Gonayiv premye janvye. Sa t ap etone m, vrèman, sa t ap etone m. Bon, bon, gen anpil deba sou sa. E, y a, bon, est-ce que le président sera héliporté ou il prendra la route en voiture pour accéder aux Gonaïves? Men nan moman n ap pale la, yon lòt sous di m ke prezidan an wout pou Pòdepè. Bon, antouka, e, se sa. Se sa. Alò, pèmèt mwen, pèmèt mwen salye Simon Benoît, ki son confrère de la presse, ki New York aktyèlman e ki fè n konnen ke yo branche Moman Verite. Alò, pèmèt mwen salye tou yon majistra, majistra Peggy Sinor, du tribunal. Gen anpil anje, men poukisa w di ke sa ta etone w si prezidan an ta pran chans? Non, paske se listwa. Piske son randevou. Son randevou tradisyonèl. Non, men Peggy. Kanmenm. Peggy, on va pas inventer. Non, si, si, non, ann nou pran Marcel Joseph, Marcel Joseph à la place de Jovenel Moïse ferait quoi? Ah, monchè, m pral eksplike w, m pral ba w li klè. La première chose c'est que si m te nan plas. Non, sa pa bezwen anpil pale, non, Marcel. Non, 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 non. Èske Marcel Joseph, non, non, jan w bezwen repons yo. De la République ta prale Gonayiv premye janvye? Jan w bezwen repons yo, m pa kab ba ou yo konsa. La vie c'est un construit. Non. Eben, eben, Peggy, se sa. Non, non, Peggy, eben, m p ap pran nan kesyon fèmen w la. Non, m p ap pran nan kesyon fèmen w la, paske ban m di w yon bagay. Sa k gen Gonayiv la, sa k ap fèt Gonayiv la, tout kesyònman sa yo, se rezilta de yon konpòteman, de yon jesyon, de yon gouvènans. Donk, sa vle di ke ou pa kapab, ou pa kapab ap tann pou al Gonayiv si w pa t konstwi pou al Gonayiv, si w pa t prepare pou al Gonayiv. Donk, sa vle di Marcel Joseph ta prale Gonayiv paske Marcel Joseph t ap prepare sitiyasyon an byen avan ke Gonayiv te prezante. Se nan, se nan, se nan sipèstisyon sa yo. Se nan sipèstisyon. Tande, tande, Peggy. Non, non, ban m di w yon dènye bagay. Ban m di w yon dènye bagay, Peggy. Nous sommes un peuple très superstitieux. Fòk nou di l. Sa vle di nou kwè nan Bondye bon, nou kwè nan solisyon majik. Li pwouve ke dans la politique ou dans n'importe qui domaine, le scientifique li fondamantal. Sa vle di le rezilta ke w pral obteni, si w bezwen l jan pou l, ou bezwen obteni l jan pou l fèt la, fòk ou fè kalkil matematik yo, fòk ou fè ekwasyon an pou ke l byen balanse, pou l ba w rezilta pou l ba ou a. Donk mwen menm, se sa k fè m di w sa t ap etone m ke prezidan ale. Premyèman, an fonksyon de tout lòt okazyon ke l rate yo, nou te wè ki atitid ke l te genyen. Dezyèmman, le président n'a pas été renforcé, forcément. Leta pa ranfòse. Le président profite malement d'une trêve. Fòk nou di l wi. Prezidan an, li pa eksplwate trèv la, ki se yon trèv natirèl. Trèv Nowèl la, se sa yo rele yon trèv tasit, ki egziste nan tout sitiyasyon de konfli. Nowèl se yon trèv tasit, tasit. Donk sa vle di lojikman tout moun pa sou sa. Men le président n'a pas su profiter de ça, puisque gade langaj li. Ban m ranje kesyon an, ban m ranje kesyon an. Ban m ranje kesyon an. Ok. M ap pyeje w menm jodi a, paske se dènye chans m gen pou ane a, ane a pral fini. Tande Marcel, n ap pran reyalite a jan l ye la a. Mwen konprann ke Mwen konprann ke apwòch ou fè a montre m ke ou gon mizanplas ou t ap deja fè. Sa ta vle di ke sitiyasyon an pa t ap jan l ye a. Men, se Marcel Joseph, se Marcel Joseph, prezidan de la République, aujourd'hui, en Haïti, samedi 28 décembre 2019. Marcel Joseph prezidan jodi a. M pa konnen, gen dwa se jodi a ou enstale. Èske Marcel Joseph, dans la réalité actuelle, Nan konfigirasyon ke nou genyen an, nan tout disisman pozisyon, reyalite an, èske Marcel Joseph, ki enstale, an nou di yè 27, sa vle di pa gentan fè anyen, èske Marcel Joseph pral Gonayiv premye janvye, donk nan 4 jou, nan 4 jou? Ou vle m reponn ou? San dilatwa, Marcel. Non, san dilatwa. Wi, m ta pral Gonayiv. Wè si w pa reponn. A pa m reponn. Wè si w pa reponn, n ap oblije rebatize emisyon an. Non, paske se moman verite. Wi, m ta pral Gonayiv. Wi, m ta pral Gonayiv paske rezon ki fè ke Gonayiv nan tout pwoblèm sa, se paske rezon an rele Jovenel Moïse tou. Sa vle di nenpòt ki lòt moun ki gen sou pouvwa la, Gonayiv la t ap posib. Ah, Marcel, ou vin politisyen nan menm la, wi? Non, se pa sa. Ou vin politisyen. Non, men se paske se, non, men sa m di w la, se sa. Se paske tout moun yo, la crise c'est quoi? Tout moun yo di w le départ de Jovenel Moïse. Donk sa vle di, si w mete Arias Saint-Fleur sou pouvwa la, si w mete Peguy Jean, si w mete Mackenson Lubin, nenpòt ki moun ou mete sou pouvwa la, Gonayiv la posib. Opozisyon ap di, bon, Jovenel pa la ankò, Gonayiv, antèman nou pral fè lòt kote, epi Gonayiv posib. E se konsa l t ap ye, wi. M pa t ap menm bezwen fè kenn planifikasyon. Non, se Marcel Joseph avèk menm ostilite yo. Lè m di reyalite a rete jan l ye la a. Non, men l pa t ap janm, gade, Peguy, li pa t ap janm avèk menm ostilite yo, paske de fason natirèl, je ne suis pas quelqu'un de conflictuel. Se yonn nan, se yonn nan, non, non, men se yonn nan reyalite ke n ap viv jodi a. Reyalite ke n ap viv la, se ke moun yo pa konprann sa yo rele yon konfli. Lè w gen yon konfli, ou gen de eleman ki chita fas a fas, ou gen yon tyès pati neutre, sa vle di ki pa gen kenn enterè ni adwat ni agoch. Men lè l pral chita avèk de pati yo, li pa pral chita sur les intérêts, li pral chita sur les objectifs. E jodi a, se yonn nan pwoblèm ke nou gen nan sosyete a, se ke nou chita sur des intérêts, men nou pa chita sur des objectifs. Paske fòseman, objektif la, l ap komen a nou de, men enterè yo gen dwa divèjan. Se poutèt sa, nan kad de rezolisyon de konfli, yo pa janm chita sur les intérêts nesesèman. Nou pral chita sur des objectifs, e apati des intérêts, nou pral fè yon lòt bagay ki rele konpwomi. Konpwomi an, se ke m aksepte pèdi, ou aksepte pèdi, m aksepte genyen, ou aksepte genyen. Moman. Donk, lè sa yo, se sa yo rele w, se sa yo rele w, se sa yo rele w, ou fè yon bout chemen, m fè yon bout chemen. Men, fòk ou gon konsepsyon, fòk ou gon konsepsyon. Alò, pèmèt mwen mande, pèmèt mwen mande de moun, bon, pèmèt mwen mande yon zanmi ki rele Leslie Jean. Leslie Jean se yon pwòch prezidan Jovenel Moïse, se yon alye prezidan Jovenel Moïse. Pèmèt mwen mande Leslie Jean, èske ou panse prezidan an ta dwe al Gonayiv? Jean Emmanuel Emile k ap koute nou nan Plaine du Cul-de-Sac ki ap entèaji avè m la, èske nou kwè prezidan an ta dwe ale Gonayiv? An nou kontinye, Marcel. Mwen menm, mwen menm, mwen menm m pa kwè, mwen menm pèsonèl, m pa la pou m bay pwennvi m. Men nan sitiyasyon de konfwontasyon sa, peyi a gen twòp san k koule deja nan peyi a. Pa egzanp, che lè polisye, yo montre w ke w gen prè de 44 polisye ki mouri pandan ane a. Nan aksidan woutyè, ou gen plis de 500 e kèlke moun ki mouri. Ou gen kidnaping ki retounen. Gen twòp konfwontasyon deja nan peyi a. Mwen menm, m panse ke prezidan an pa ta sipoze rantre tèt li nan lojik de konfwontasyon ankò. Donk, paske les conditions ne sont pas réunies, prezidan an li menm pou kont li pa reyini kondisyon pou sa, paske li gon atitid depi kèlke tan, va-t-en-guerre, m pa santi le conciliateur. Misye ta sipoze enspire l yon seri de gran òm deta ki, a une époque donnée, te rann yo kont ke konfwontasyon dirèk la pa t bay rezilta, yo te rantre nan poupale, nan chita, nan fè konpwomi. E ann Ayiti, moun yo panse ke konpwomi se pataj de gato, pa nesesèman. Konpwomi se chita otou d'un objectif commun. Jodi a, èske gon pwojè komen anndan sosyete a? Èske gon pwojè inifikatè, yon siman k ka simante tout moun? Pa genyen l, paske chak nèg chita sou enterè yo, enterè ti gwoup yo, enterè ti zanmi yo. Paske le président de la République, qu'on le veuille ou non, c'était le dauphin de Michel Martelly. Depi kèlke tan, gade byen pou w wè, lè yon nèg o pouvwa, li pran l pou 2 manda, menm lè li menm li pa la. Sa vle di pouvwa yo se sou sik de 20 tan ke yo chanje depi kèlke tan. Donk lè nèg la rantre o pouvwa, li mete yon lòt moun, ke l tou anchene moun nan. Donk le prezidan Jovenel Moïse, menm si l fè nenpòt ki bagay, il n'est pas seul. Fòk ou pa bliye ke on lui a donné le pouvoir. Kiyès moun ki te konn Jovenel Moïse avan les élections? Pa gen moun ki te konnen l. Donk Martelly rive avè l. Se pa Martelly ki rive avè l. Se yon rejim ki rive avè l. Se yon pati politik. E yon pati politik li konpoze d'hommes, de femmes et d'intérêts. Donk, lè w pran yon pati politik tankou PHTK, men se pa inikman PHTK, il y a des alliés d'autres partis politiques. Donk, se tout yon fanmi politik avèk des intérêts et autres ki rantre la. Donk, Jovenel Moïse, se pa yon nonm lib, ka vle di ki ka fè sa l vle, l ap vin travay pou tèt li. Non. Donk, lè yon moun ou panse sa, w ap gad atitid Jovenel Moïse, epi w di ke se Jovenel. Men non, il y a tout sa m ta kab rele, gon tout yon responsabilite misye genyen alega don ekip moun. E anplis de sa, Gen anpil nan moun yo tou ki gen dè enterè a defann, swa pa rapò a la jistis, swa pa rapò a non yo ki site nan dosye Petro Caribe. Gon pakèt bagay ki fè an sòt ke Jovenel Moïse se yon nèg ki, jodi a nou ta sipoze gen konpasyon pou misye, ke c'est un homme seul, extrêmement seul e ki pri an otaj. Donk, mwen menm sa m ta di misye, pa rantre nan kenn konfwontasyon jodi a pou l al Gonayiv epi okazyone yon lòt beny san, jis pou montre ke l gen grenn, jan moun yo ta di l la. Rantre nan menm lojik ke l te ye depi avan an. Ok. Ok. Èske envite yo kòmanse vini? On sèl. Wi, sa se. Envite nou yo kòmanse vini. Sa se konsèy Marcel Joseph o prezidan, pa vre? Non, m pa la pou m bay prezidan konsèy. Mwen la pou m fè analiz. Mwen la pou m fè analiz mwen menm ansanm avè w. Tant mieux si ça peut servir au président. Paske nou di anpil bagay nan moman verite, ou raple w. Nou di anpil e anpil bagay. E jodi a mwen menm pou m konkli, sa m ap di popilasyon an, se poutèt sa, ou wè emisyon ke nou pral gen la, m ap mande moun yo, il faut cesser de s'accrocher aux vedettes des médias. Ann akwoche nou aux idées. Paske se paske les idées pa fè chemen yo, yo pa bay rezilta. Pa egzanp, m ap pran yon seri de otè, lè w li yo, pa egzanp, ou wè ke te gen anpil ide nan sosyete a, men nou plito akwoche nou a des hommes plito ke nou akwoche nou a des idées. Donk, jodi a, m panse ke emisyon ke nou pral fè a, se vrèman pou n di moun yo, lè w ap mande yon prezidan yon bagay, mande l de bagay konkrè. Peggy, ban m di w yon bagay. Èske w twouve l lojik jodi a, o venteyinyèm syèk, Ayiti pral fete 200 konbyen tan? 200 konbyen? 217 an. Ou pa gen yon gà woutyè nan peyi a. Èske w twouve l lojik? Yon gà woutyè wi mesye. M ale o Boukina Faso. Lè m rive, yon gà woutyè se yon bagay nòmal. Dayè m te rive m te bezwen fè foto lòt bò a. Lè m rive, m te bezwen fè foto nan a Ouagadougou. M te bezwen fè foto, m pa ka fè foto paske yo di m ke non, zòn sa w pa fè foto ladan. Men yo gen gà woutyè la. Ayiti yon peyi konsa ki fè, ki gon istwa konsa w pa gon gà woutyè. Peggy, imajine w, les espaces de socialisation, se sa ki fè yon sosyete. Mwen menm lè m pran yon otobis Kanada oubyen Ozetazini, li fò posib ke m chita kote m chita, m gon minis petèt ki ka chita bò kote m. Li fò posib ke m gon direktè jeneral. An Ayiti, nou tèlman kase tout espas de sosyalizasyon yo, vin fè ke w ap wè, se kòmsi nèg yo vle di w malere ak malere, pòv ak pòv, rich ak rich. Epi yo rann yo kont ke li pa ase efikas, kounye a sa yo fè, tout moun ki gen rich woule nan gwo machin, tout malere woule nan kamyonèt nan trè movèz eta.